E ann pale de yon fòs ki souvan souzestime men ki enpòtan anpil. Bonsoir, mwen se Choumi. Jodi an, mwen vin pale nou de yon fòs ki souvan souzestime men ki enpòtan anpil, ki se pasyans. Pou w reyisi, ou sipoze konnen kijan pou w jere tan w. Pasyans pa vle di pasivite, men pito yon kapasite pou w kenbe kouraj. Malgre difikilte ou jwenn, konsistans nan travay ou, pa prese, men fè tout bagay ak yon vizyon long tèm. Lavi an pa toujou mache jan nou ta renmen. Men si ou kenbe pasyans, w ap jwenn satisfaksyon nan travay ou ak nan pwogrè ou. Mwen se Choumi, se te Lòt Studio. Si sa te enterese w, abòne ak paj la, like videyo a e pataje videyo a ak lòt zanmi w. N ap tann ou pou yon pwochen videyo. Bye bye!